Èske n konnen gen moun kounye a lè l wè w li etone? Gen moun kounye a lè w di l men pitit kiyès ou ye, li etone. Paske l pa t panse pitit entèl, ti gason sa k te sou katye a, k te nan koridò sa, te ka nan pozisyon sa. M raple m lè m t ap grandi nan katye kote m rete, gen timoun sou katye a m pa t kamarad yo. M pa t ka jwe avèk yo. Paske paran yo te gade yo kòm prens. E mwen, m pa t janm gen tan pou nou. Nou te lage nan lari a. E timoun sa yo te lekòl kay frè. E mwen menm, mwen te lekòl Giyòm Maniga, 4 è pou 8 è di swa. Men timoun sa yo ki te prens dan le tan. Men kounye a lè m rankontre yo nan lari a, se tris. Se sigarèt, se kleren, yo dejwe. Men Letènèl fè de mwen. Li chanje pozisyon yo. Kite m di w, pa gen anyen ki enposib a Bondye. Pa gen pòt ki fèmen ke Bondye pa ka louvri. Bondye la l pi lwen pou l di ke m ka fè de ou tèt e ou pap janm ke, ou ap anwo, ou pap janm anba. Ilèvrè ke m ka poko anwo men m pa anba, paske m gen Bondye. Fè Bondye konfyans tande, gen gwo bagay ke l ka fè nan lavi w. Dakò zanmi m?